6 gwo rezon ki koz ou pa pwisan nan Bondye, ou pa grandi nan levanjil. Yon salitasyon trè espesyal avèk ou menm ki toujou pataje videyo m yo, ki toujou kòmante, ki toujou jèm. Ke Bondye beni w, mwen bay Bondye glwa pou gwo fanmi sa nou konstwi ansanm. San ou menm travay sa pa tap posib. An pasan, m ap di w si w bezwen yon bèl mont, yon bon mont ou kapab prive m paske sèvitè ou vann mont a la glwa de Dye. Ou kapab prive m epi m ap voye foto yo ba ou, ou kapab chwazi sa w vle a. Mwen vin pataje avè w 6 gwo rezon ki koz ou poko pwisan nan Bondye, ki koz ou pa grandi nan levanjil. Gen 6 gwo rezon. Gen lòt toujou wi, men gade m pral pataje 6 gwo rezon sa yo avè w. Aprè sa mwen kwè gen moun ki te paralize espirityèlman k ap leve mache. Alelouya! Gen moun ki te kokobe, gen moun ki pa t ka dekouvri sa yo ye, yon pakèt bagay ki nan Bondye. Ou pral jwenn bagay sa yo aprè videyo sa. Ke Bondye beni w. Bib lan di nou nan Jan chapitre 8 vèsè 32, w ap konn verite a e verite a ap ba w libète w. Premye gwo rezon ki koz ou poko pwisan nan Bondye, ki koz ou pa grandi nan levanjil, li rele movèz panse. Nan Matye chapitre 15 vèsè 19, Mak chapitre 7 vèsè 21 a 22, Bib lan di se anndan kè w tout movèz panse yo sòti. E Jezikri t ap pale ak disip yo, li di, se pa sa k ap antre a k ap mete nou nan kondisyon pou n pa ka sèvi Bondye, men se sa k ap sòti anndan nou yo. Sa vle di movèz panse yo, yo anpeche w pou pwisan nan Bondye, yo anpeche w pou grandi, yo anpeche w pou sezi yon seri de bagay Bondye vle w sezi nan li. Yon moun ki gen movèz panse nan tèt ou, ou tankou yon moun k ap moute yon mòn, men ki gon kòd nan kou w ki mare nan yon chouk bwa nan yon ravin. Menm si w ap moute, w ap moute, nenpòt ènmi ka rale w tounen ankò nan ravin nan, paske ou gon koneksyon ant ou menm avèk ravin nan. Nenpòt ènmi k pase ki wè kòd lan, l ap rale w desann ankò. Gen movèz panse k pase nan tèt ou, si w te nan degre 7, li desann ou nan 5. Si w te nan 5, li desann ou nan 3. E sa k fè, veye lespri k ap travay nan tèt ou. Oke? Dezyèm gwo rezon ki koz ou poko pwisan nan Bondye, ki koz ou poko grandi nan levanjil, li rele mank de konsiderasyon pou afè Bondye. Bib lan di nan Jeremi 48 vèsè 10, Madichon pou moun k ap fè travay Bondye avèk neglijans. Lòske w se yon moun ki pa gen konsiderasyon pou bagay Bondye, ou pa valorize bagay Bondye, ebyen w se yon moun ki modi, w se yon moun k ap atire malediksyon sou lavi w. Ok, lòske w pa gen konsiderasyon pou zafè Bondye, ou tankou yon moun ki konstwi kay ou sou sab. Nenpòt ti lapli k tonbe, l ap pote w ale, kay la tonbe. Matye chapitre 7, vèsè 24 a kontinye. Apati moman sa a, degaje w pou gen konsiderasyon pou zafè Bondye. Lè w ap fè yon priyè, lè w ap chante yon kantik, fò w chante l ak tout ou menm. Lespri w dwe ladan l, nanm ou dwe ladan l, kò w dwe ladan l, emosyon w dwe ladan l. Ou dwe gen anpil konsiderasyon pou afè Bondye. Twazyèm gwo rezon ki koz ou poko pwisan nan Bondye, ki koz ou poko grandi nan levanjil, li rele paske ou pa gen yon bon lide sou tèt ou. Bib lan di nou, alelouya, nan Efezyen chapitre 2 vèsè 20, nou edifye sou fondman apot yo epi pwofèt yo. Lòske ou se yon moun ki nan levanjil, ou se yon kretyen, pou pwisan nan Bondye, l pa sèlman depan de koneksyon avèk Bondye, men l depan de apot ki sou tèt ou, l depan de yon pastè ou gen sou tèt ou, li depan de lidè ki sou tèt ou, k ap pale nan tèt ou, k ap oryante w. Oke, apati moman sa a, degaje w pou gen yon bon lidè sou tèt ou. Lòske ou pa gen yon bon lidè sou tèt ou, ou tankou yon ti pyebwa k leve bò yon chemen, yo ka kase fèy ou, yo ka rache w, bèt ka manje w. Èske w konprann? Sa vle di demon ka frape w, demon ka fini avè w. Gen anpil moun mwen konnen ki te nan levanjil, men jodi a k pa la ankò. Paske yo pa gen yon bon lidè. Yo te kòmanse avèk yon zèl, yo te kòmanse avèk yon chalè. Men yo rive nan wout, gade, demon kase zèl yo, demon rache yo nan levanjil, jodi a yo pa la ankò. Katriyèm gwo rezon. ki koz si w poko grandi, ou poko pwisan nan levanjil, li rele mank de tan pou Jezikri. Alelouya! Bib lan di nou nan Sòm premye vèsè 2 a 3, li di, moun ki repase pawòl Bondye nan tèt yo maten, midi, swa, yo tankou yon pyebwa k plante bò yon kanal dlo. Yo, fèy yo toujou, toujou fleri, konprann, yo toujou fleri, yo pa janm fennen, yo toujou donnen nan sezon yo. Nan Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42, Bib lan di disip yo te pase tout tan yo, yo t ap tande sa apot yo t ap ansenye yo. Sa vle di, si w se yon moun ki pa gen tan pou Bondye, ou pa gen tan pou lapriyè, ou pa gen tan pou al legliz, ou pa gen tan pou chante kantik, ou pa gen tan pou medite sou, de la parole de Dieu, de sa Bondye di, gade l ap trè difisil pou pwisan, l ap trè difisil, menm pou m pa di enposib. Konprann? M te ka di w l ap enposib wi, paske depi w pa gen tan pou Bondye, ou gen tan pou al nan travay ou, ou gen tan pou telefòn ou, ou gen tan pou TikTok, ou gen tan pou YouTube, pou Facebook, ou gen tan pou zanmi w nan. Apa, m santi gon moun k ap tande m la. Gade pou w wè, lè w ap pale ak yon zanmi, konbyen tan w pran pou pale ak zanmi an, men konbyen tan w pran pou pale ak Bondye? Konbyen tan w pran pou pase tan dan la prezans de Dieu? Lòske w pa gen tan pou Jezikri, sa ap pèmèt ou paralize espirityèlman palan. Gen bagay ou p ap janm ka sezi nan Bondye. Fò w gen tan pou Bondye. Senkyèm gwo rezon ki koz ou poko pwisan nan Bondye e ki koz ou pa grandi nan levanjil, li rele paske w pa rekonèt kilès ou ye nan Jezikri. M p ap ba w gwo detay de sa, men m ap ba w vèsè sa yo pou li. 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17, Kolosyen chapitre 2 vèsè 10, Efezyen chapitre 2 vèsè 5. Nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 10, depi nan vèsè 9 la, li di se nan lavi Kris la t ap mennen an nou rekonèt tout sa Bondye ye, tout sa, nan lavi Kris la t ap mennen an. Li di nou menm tou, Tout lavi nou nan Jezikri. Sa vle di, lòske w rekonèt pozisyon w nan Kris, moun dwe wè tout sa Jezikri ye, dwe wè tout sa Jezikri ye atravè lavi w. M ta renmen w byen sezi sa m di w la, afenke pou leve mache sòlda. Alelouya! Sizyèm gwo rezon ki koz ou poko pwisan, ou poko leve, ou poko grandi nan levanjil, li rele anviwònman w. Gen anviwònman w genyen, l ap anpeche w pou pwisan nan Bondye. Gen anviwònman w genyen, l ap anpeche w pou grandi nan levanjil. Ann pran egzanp, anviwònman w se pederas, anviwònman w se moun k ap vin nan peche, anviwònman w se moun k ap pale nan tèt ou k ap di w Bondye pa egziste, anviwònman w se moun, gade, ki pa janm kanpe sou lapriyè, anviwònman w se moun k ap fè lojik e se moun ki sou kanpe sou bagay negatif tousèl. Depi anviwònman w pa bon, ou p ap ka grandi nan levanjil, ou p ap ka pwisan nan Bondye. Ou wè, lòske w gen yon anviwònman k ap lapriyè, rapid ou sou lapriyè. Menm si w pa t anvi chante kantik la, ou antre nan chante l. Ann pran egzanp, yon madanm ki gen yon mari, lè li menm l ap lapriyè, mari a menm se mizik payen l ap pase nan kay la, se vodou l mete nan kay la. Woy, anviwònman w pa bon. Madanm ou se vodou lap pase nan kay la pandan ou menm wap lapriyè epi ou menm ou gon moun anndan kay sa kap limen balèn kap envoke dyab anndan kay la wap pran sant maji wap pran sant tafya anndan kay la anviwònman w pa bon lap anpeche w grandi lap anpeche w pwisan nan Bondye m swete. Ke 6 gwo rezon sa yo kapab ede w pou revòlte kont tout sa k kanpe anfas ou epi pou pran levanjil o serye. Epi mwen kwè ane pwochen lè konsa, alelouya, pandan w t ap tande m la, ane pwochen lè konsa m ap jwenn ou nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo e gen lòt bagay w ap sezi nan Bondye. Pa bliye, Jezikri ap retounen. Pataje videyo sa, alelouya, avèk yon frè w, yon zanmi w ki konvèti lontan men ki paralize, ki bezwen bagay nan Bondye, fè l konnen pou l ka sezi pisans ki nan Bondye a, fò l kapab travay 6 gwo pwen sa yo. Ke Leseyè beni w, ke Jezikri kouvri w. N ap kwaze nan yon lòt videyo o non de Jezikri.